Bonjour le monde, bonjour Haïti, bonjour Fela. Donk mwen salye nou dans le puissant nom de Yahshua HaMashiach. Maten an se pou mwen yon plezi pou ke mwen rejwenn ou ankò sou Fela, kote ke nou ap chèche la verite ansanm pou nou kapab libere. E nou anndan yon tèm ki di Marchez par l'Esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Anfèt, se kòman mache pa lespri pou reste debou fas a la chè. Anfèt, nou trete plizyè pwen pou ou deja nan fòmasyon sa a, kòm la création de l'homme. Donk, nou pa t chita sou tout kreyasyon an, men nou te chita sou la création de l'homme e nou te prezante kèlke pwen ki fè lòm se yon kreyati fèb e kontrèman avèk lèzanj, donk nou te wè ke lòm li depan de la nouriti, donk lòm se yon kreyati depandan, e li depandan de sè sous, li depandan de sè sanblab, e li depandan de la nouriti, donk nou te wè ke lòm pa ka viv san nouri, e ki kontrè avèk lèzot kreyati kòm lèzanj. Anfèt, tout kreyati ki se chè yo, yo oblije manje pou yo kapab viv. E nou te wè lòm viv de de tip de nouriti, yon nouriti fizik de la tè pou nouri kò fizik li, e nouriti espirityèl pou pati envizib de lòm, car l'homme est visible et invisible. Lòm chè e espri. Donk pou sela li bezwen de tip de nouriti e nou te detaye ansanm le jardin d'Eden et le jardin de la terre. Anfèt, kòm pwomi, jodi a nou ap kòmanse wè la chute de l'homme. La chute de l'homme. E anndan la chute de l'homme, nou pral wè anpil bagay ke le Senyè li vle ke nou konnen ansanm. Alò, chute veut dire kisa? Chuter veut dire tomber de la position idéale. C'est sortir de la présence de Dieu par la désobéissance à ses lois. Donk, lòske Dye fin kreye les créatures, ebyen, alò, byen si, li kreye les cieux et la terre tout au commencement. Par la suite, li pral kreye les créatures dont li bay e le mouvement. Paske gen bagay Dye kreye, yo pa mouvmante, yo pa ka deplase. E sa l ba yo fè a, y ap fè l jiskaske yo pa egziste ankò. Pa egzanp, kòm le solèy. Le solèy, eben, li menm nan, li pa ka fè peche, paske li fikse, li plase yon sèl kote, li p ap bouje. E sa Bondye ba l fè a, se voye des rayons pou m ta di chofe latè. Donk, l ap fè travay li jiskaske sa fini. E latè osi, depi nou leve, nou jwenn latè la, l ap pwodui manje, li pa janm sese de le faire. Donk, li obeyi a Dye a 100%. Donk, men lòske Dye kreye lèzèt ke li bay le mouvman, sa vle di ki ka deplase kote yo vle, ale kote yo vle. Des êtres ki gen lèt, wè, le mouvman. Donk yo menm, ebyen, li pral etabli de lwa pou yo respekte. E sesi di, ni e pou sa ki sou latè yo, ni pou sa ki nan syèl yo. E nan Jeremi 33, o vèsè 25, nou li pawòl sa yo, Ainsi parle l'Éternel, si je n'ai pas fait mon alliance avec le jour et avec la nuit, si je n'ai pas établi les lois des cieux et de la terre. Donk, anfèt, nou wè Senyè a, aprè ke li fin kreye lè kreyati, ebyen, li etabli de lwa pou ke yo respekte. Men, sè lwa la konsis a Si ou respekte mes lois, enben, w ap toujou rete lakay mwen. Men si ou pa respekte mes lois, ou dezobeyi a yon sèl lwa ke mwen etabli yo, enben, w ap sòti lakay mwen, m ap mete w deyò. Donk, se sa kondisyon des lois de Dieu. Donk, e pou toujou rete lakay mwen, fò w toujou rete dan lobeyisans. Fò w tande sa m di. Fò w fè sa mwen òdone pou w fè. Donk, obeyi a Dye ve di fè sa Bondye di fè e pa fè sa Bondye di pa fè. Donk, ou peche kontre Dye, se lè w fè sa Bondye di w pa fè e pa fè sa Bondye di w fè. Donk, mennan, Dye etabli se lwa, ebyen aprè ke l fin kreye kreyati yo, ebyen li di yo men lwa pou nou respekte, fè sa a, pa fè sa a. Donk, se sa Bondye di fè ki bon, e se sa Bondye di pa fè ki pa bon. Dye konn di touye, Dye konn di pa touye. Si l di w touye, ou pa touye, peche, kòm Sayil. Si li di w pa touye ou tiye, peche. Donk, se, m ta di kòm David. Donk, anfèt, mes bien-aimés dans le Seigneur, se sa la chute. Anfèt, la chute veut dire aussi abandonner votre demeure initiale pour se retrouver dans les ténèbres. Anfèt, kisa nou ta di si lwa yo ke Dye etabli ta vle di ke si ou pa obeyi a mes lois w ap sòti de ma présence, eben sè ke avan avan kreyati w yo te toujou genyen de zandwa. Paske si w sòti, si w sòti lakay mwen, ki kote w prale? Paske se Dye ki kreye tout bagay. Se Dye ki otè tout bagay. Se Dye ki okòmansman fè tout bagay. Donk, kòman se fètil or de Dye gon lòt andwa? Paske si yon moun ta sòti lakay Bondye, kòman se fètil l ap jwenn yon lòt espas, l ap jwenn yon lòt e kote pou li ale? Donk, enben, e Labib montre ke, ebyen, te toujou genyen de choz, la lumière et ténèbres. Limyè e tenèb. Donk, Bib la di nou nan Jid, chapit premye, o vèsè 6 la, Bib la di, Les anges qu'il a réservés pour le jugement du grand jour, enchaînés éternellement par les ténèbres, les anges qui n'ont pas gardé leur dignité, mais qui ont abandonné leur propre demeure. Anfèt, chite vle di pèdi demè w, abandone demè w, lese kote Bondye te plase w. Donk, lòske Dye fin kreye les créatures, enben, les êtres, enben, li pa, li mete yo nan prezans li, men à une condition de respecter ses lois. Donk, mennan, La présence de Dieu c'est la lumière. La présence de Dieu se byennèt. La présence de Dieu se kote èt yo ap e, e m ta di lib. La présence de Dieu se kote èt yo ap santi yo byen. Se la sèlman ki pa gen doulè, ki pa gen grensman de dan. Se lakay Bondye sèlman, ebyen, ki gen toutes les bonnes choses. Se la tou ka pratike le bien, paske lwa Bondye yo, yo ale vers le bien. Yo mennen lòm à faire que du bien. Donk, mennan, eben, c'est la demeure initiale tout èt, tout kreyati ke Bondye kreye yo. Sepandan, chite vle di tou lè ou kite demè sa a par la désobéissance. Anfèt, la lumière et ténèbres yo genyen yon sans pli laj ke siyifikasyon dèfwa nou konn ba li a. Pa egzanp, tenèb avèk limyè yo se de zandwa oubyen de mond diferan. Si nou, pa egzanp, nou ta li nan Apokalips 2, vèsè 13. Men sa nou li. Se Jezi Kris k ap pale. Li di, Je sais où tu demeures. Je sais que là est le trône de Satan. Tu retiens mon nom et tu n'as pas renié ma foi, même au jour d'Antipas, mon témoin fidèle qui a été mis à mort chez vous, là où Satan a sa demeure. Donk, kan Satan abandone pwòp demè li, enben, li ale abite dans les ténèbres. Tenèb se yon abitasyon. Donk, cela veut dire, mes bien-aimés dans le Seigneur, tenèb se yon mond. Tenèb se yon andwa. Paske, se, alò, tenèb se yon andwa fènwa, byen si. Fènwa pa vle di ou pa wè. Paske gen moun, e depi yo di fènwa, li gen tandans wè ke, enben, se paske m pa wè, m pa wè kote pou m ale. Men fènwa tou, li vle di ke w pa ka fè lebyen. E sa anpeche w fè lebyen, paske Satan gen posiblite pou l wè tout moun sou latè, kòm o gran jou. Donk, fènwa pa vle di, paske fènwa sa n ap gade a la, se, m ta di senbòl, se yon senbòl de veritab fènwa a. Menm jan limyè sa a n ap gade la a, se yon senbòl de veritab limyè la. Kòm nou konnen veritab limyè la, ebyen se Jezi Kris. Se li ki veritab limyè la. Donk, fènwa a, li menm se le monde des ténèbres. Le monde des ténèbres. Et ceci dit, demeure initiale toute créature, demeure, m ta di, kote tout kreyati yo, Dye te vle yo rete pa obeyisans lan, c'est dans sa présence. E kòman yo rele l? Le jardin d'Eden. Se konsa yo rele demeure initiale tout èt yo, èt envizib yo, byen si, se dans la présence de Dieu ke yo dwe rete, paske Dieu est esprit, donk tout espri yo te kreye pou yo te rete dans la présence de Dieu, men en obéissant à ses lois. Donk yo te dwe obeyi a tout lwa Bondye yo, san ke yo pa t peche kont youn, mes bien-aimés dans le Seigneur. Ceci dit, ou pa t bezwen vyole de lwa, twa lwa, e Bondye yo. Donk depi w vyole yon sèl, ebyen, ou travèse nan tenèb. Paske, mes bien-aimés dans le Seigneur, nou kapab kenbe sa nan tèt nou, genyen de mond. De mond. Le monde de lumière et le monde des ténèbres. Pa genyen yon lòt mond ankò. Se swa ke ou dans la lumière oubyen ou nan tenèb, si ou pa nan limyè, ou nan tenèb, epi pwen ba.